Zanmi pa nou JB. M espere ke nou anfòm zanmi m yo, se zanmi pa nou JB. Jodi a m pote yon ti videyo ba nou ki vrèman enteresan, kote ke m pral montre nou kijan pou nou chanje adrès nou sou sit imigrasyon, ou di mwen sou kont imigrasyon an, kòman nou kapab chanje adrès nou, osito ke nou move, si nou te nan yon kay, nou kite n al nan yon lòt kay, ebyen, men kòman pou nou chanje adrès la. Paske pa bliye, sa li vrèman enpòtan, yon fwa ke ou chanje adrès, ou sipoze fè imigrasyon konn sa, li menm pou lè l ap voye dosye yo, pou pa gen reta nan dosye w. E sa k koz anpil nan nou, lè nou chanje kay, nou chanje adrès, imigrasyon voye kat travay nou, oubyen l voye papye nou kote nou te rete a, epi moun jete l, moun fè sa yo vle avè l, epi nou menm, nou still nan pwoblèm, nou oblije al nan fè lòt aplikasyon. Ebyen, chanje adrès la, konpatriyòt mwen yo, se pa yon bagay ki difisil. W ap sèlman bezwen gen yon telefòn nan men w. Si w gen laptop, li pa gen pwoblèm. Avèk telefòn nan, nan mwens ke 5 minit, ou kapab fè l, konpatriyòt mwen yo. Ann swiv kòman ou kapab chanje adrès ou sou sit imigrasyon an san w pa peye pyès moun, ni san w pa mande pyès moun sèvis. N ap monte la, nou monte sou Google. La nou sou Google. Mwen menm, sa k fè nou wè li tou ekri USCIS Change of Address, se paske m te gentan kòmsi kòmanse yon pwosesis. But kounye a la, ou menm ou gen dwa pran telefòn ou, ou just tape USCIS, USCIS, epi change, ou wè li tou ban mwen, li ban mwen change of address. Kidonk, si se espanyòl w ap mete, ou kapab mete USCIS cambiar de dirección. Ou konprann? Si se franse w ap ekri, baton chokola, konpatriyòt mwen. Epi la, m klike sou li. Lè m fin klike sou li kounye a la, se ki fòm mwen pral ranpli la. Kounye a la, m pral ranpli fòm ki rele AR-11. Kidonk, se li menm ki se li menm pou lè moun ap chanje adrès, lè w ap chanje kote w te rete, pou mete imigrasyon e update nan done ou, enben, ou just ranpli fòmilè sa ki se AR-11. So, m antre la. Lè m fin antre la kounye a la, li ban mwen, li di m fill online. Kidonk, ranpli online. So, kisa m fè kounye a la? Mwen tou klike nan fill online. Lè m klike ladan l kounye a la, li vin ban mwen yon mesaj la. Kounye a la di m, sa se yon mesaj li ban mwen, li fè m konnen, so, si w move, si w bote, si w chanje kay, pou n asire nou ke nou still toujou voye mesaj yo, lèt yo, ou di mwens dokiman yo nan bon adrès la, asire w ke ou chanje adrès ou pa mwens ke, e pa plis ke 10 jou apre, e ou fè nou konnen ke ou chanje adrès pa plis ke 10 jou apre. Ou konprann? So, se sa k fè ke asire nou, depi nou move, bon, s'il le faut, depi nou gentan gen adrès kote nou pral al asire, depi avan menm nou chanje adrès, depi nou konnen nou an pwosesis, nou an kou, kòmsi, pwosesis imigrasyon, toujou notifye yo sa avan, konpatriyòt mwen yo, paske sa vin koz nou konnen gen anpil nan nou k pèdi dokiman akoz de adrès nou ke nou pa chanje sou sit imigrasyon. Ebyen, n ap fè yon bagay ki byen senp, konpatriyòt mwen yo. Kounye a la, la kisa yo di w? Yo poze w kesyon, yo di w konsa, èske ou gen dosye anndan imigrasyon? Èske kòmsi ou ranpli yon aplikasyon deja e yo poko reponn ou? Èske kòmsi gen yon kat ki ta sipoze vin jwenn ou, kat la poko vin jwenn ou, etsetera. So, si ou nan pozisyon sa, ou kapab di wi. Ou di wi, epi l ap ba w fòm nan pou ranpli l. So, si w di non tou, l ap ba w fòm nan yon lòt jan. Pase ban m montre nou. Kounye a, si m di ok, m ta aplike pou kat travay, èske w konprann? Si m ta aplike pou kat travay, epi kat travay la poko sòti. So, se ke case la li pending. So, li an pwosesis. Èske w konprann? Si m ta aplike pou yon rezidans, e kat rezidans la poko vini. So, sa vle di ke case la li still pending. E li an pwosesis. Li en trámite, sa nou di an espanyòl la. M pral montre nou kòman. Kounye a, si m ap fè l kounye a, se paske m gon kat travay ki an kou, ou di mwens m gon rezidans ki an kou, m gon TPS ki an kou, oubyen etsetera sa li a, m ap di wi. Si se pou youn nan sa yo, m ap fè l. Kounye a la, li pral mande w ki fòm, sou ki fòm kounye a la, ki fòm ou te ranpli. Ou konprann? Ki fòm ou te ranpli. Kounye a la, ou pral chwazi pou ki stil de fòm ke w ap fè l la. Ou konprann? Sou ki fòm li baze pou chanje adrès la. Ou konprann? Sou ki fòm li baze pou chanje adrès la, si se pou azil, si se pou kat travay, si se pou pwogram humanitarian parole, si se pou TPS, etsetera. Sa se fòm yo l ap ba ou la. Nou konnen fòm yo se i kisasa, i patati, i patata, i pa bagay. So, kategorikman, si w vle fè l konsa, ou kapab fè l konsa. W ale w chwazi pati fòm nan pou mete, men sou ki, men pou ki fòm w ap chanje adrès la, men ki tip de pwosesis ou gen anndan. Men, si w vle fè l pi fasil, mwen menm m konseye nou fè l nan manyè ki pi fasil la. Manyè ki pi fasil la se kisa l ye, just di non. Depi w di non, Depi w di non, li p ap poze w tout kesyon sa yo. Depi w di non, adrès la ap still toujou chanje. Pa bliye konpatriyòt mwen yo, menm si nou di non, adrès la ap still toujou chanje. Nòmalman, pwosesis la ap still toujou antramite. L ap still toujou an kou. Ou konprann? Ou ekri non, ann pran egzanp, m rele, kòman m ta di la? M rele Guillaume. Èske w konprann? M rele Guillaume. M rele Guillaume, eksetera. Epi, m pa gen surnom, surnom an, m pa genyen l, m pa aplike pou li. Epi, siyati m se Apre Dye, yon egzanp, se yon egzanp m ap pran avè nou, wi. M mete Apre Dye nan siyati an. Epi, kounye a la, dat de nesans mwen, yon egzanp, ou pa bliye, nan papye imigrasyon, dimwens, nan papye isit ou ap ranpli, se mwa w fèt la avan, jou a aprè, epi dat de nesans ou. So la, m te gen dwa mete, m fèt, ann pran egzanp, mas, pwen, 28, eksetera. Kidonk, se jis, se pou montre nou kòman pou nou ranpli l. Epi la, m mete 1978. Epi kounye a la, yo pral mande m alien number. Pa bliye, m toujou di nou alien number a se kisa l ye, kote n ap jwenn li, konpatriyòt mwen yo. M pa kwè ke gen twòp pou m di nou de alien number a la. So, imedyatman ke ou mete alien number a la, ann pran egzanp, ou gen dwa mete nenpòt nimewo, nimewo sa m mete a se pa alien number m li ye, se jis yon nimewo mwen envante. Ann pran egzanp, mwen mete kisa sa? Sorry. Epi kounye a la, lè m fin mete alien number a la, kounye a la, yo di w old address. Kidonk, old address la, sa l vle di, li siyifi ansyen adrès. Adrès kote ou t ap viv la. Adrès kote ou t ap viv la, kidonk adrès kote ou te rete a. So, ann pran egzanp, m mete, bon, m mete nenpòt ri, paske jan m di nou an, se jis pou montre nou li. M mete 2314 Main Street. Main Street, 2314 Main Street, apatman, yon egzanp, wi. Yon egzanp, wi, kidonk, epi, si m gen unit number, m mete l. So, si m pa gen l, m pa mete l. Èske w konprann? So, si se apatman ou mete l, si se floor ou mete l, suite ou mete l, men si se nan casa w ap viv tou, ou gen dwa pa menm, sa yo ou gen dwa pa ranpli yo. Yo wè yo make optional, sa vle di se si w ap viv nan house, so, sa vle di ou pa gen, sa yo pa pou ou, ou gen dwa just sote yo, ou pa ret sou yo. Èske w konprann? Men si w pa viv nan house, w ap viv nan apatman, mete adrès la e kòrèk. So, mande city kote m ap viv la, so kòm mwen m ap viv Indianapolis, m mete Indianapolis, epi so state la, se Indiana, epi zip code la, bon, m mete nenpòt zip code, yon egzanp, wi, m mete zip code pa nou. Mete zip code pa nou, zip code ki koresponn avèk nou an. Kidonk, kounye a la se old address. Sa se adrès kote m te rete m mete la. Kounye a yo di m new address. New address la kounye a sa m pral mete, la se kote m pral rete a, kote m vle resevwa papye yo. So, sa m fè la, m ale la, m mete 45 19, pa bliye m di nou, pa bliye m di nou se jis yon egzanp pou n ka wè kòman w ap fè. 45 19, m mete Zimbabwe, epi, yo mande m si se apatman, m mete apatman, èske w konprann? Unit number, jan m te di nou an, si w genyen l ou mete l, si l pa koresponn avè w, ou kite l, epi yo mete city, so si m toujou rete menm kote a, wi, se menm Indiana m toujou ye, but si m pa Indianapolis ankò, m ap just mete m pa Indianapolis, kote m ye a, m ap ekri l nan espas sa. So state la, li still toujou Indiana, ou menm si state ou a, se Georgia, se Georgia, Florida, kòman ki sa, Kansas, etc. Ou mete l. So, mande m zip code la kounye a la, m ale la, m mete 46 349. On egzanp, paske pa bliye m di nou, se jis pou m montre nou kòman pou n ap fè l. La, bagay ki enpòtan yo di, mailing address, in care of.